Avan m antre nan fenomèn kidnaping nan, komisyon mobilizasyon an, nan ankèt ke n ap mennen, nou gentan jwenn anpil valiz, anpil malèt ki kòmanse ranje pou yon seri de nèg ki nan pouvwa a kite peyi a. Men m pwofite espas sa a pou m mande a chak grenn kanmarad, a chak grenn militan, gen kèk nèg, se pa vyolans non, ki fè peyi a mal, kòmanse chache adrès yo. Kòmanse konnen kote yo abite. Yo p ap kouri konsa. E gen de koridò tou, gen de wout tou, fò nou kòmanse bouche yo, paske nèg p ap fin fè peyi a mal pou yo kouri ak sak lajan, ni tou pou yo kouri ak san popilasyon an nan men yo, epi pou y al viv nan yon lòt peyi alèz. Nou remake, a 14 jou de fen manda Jovenel Mantè prezidan gang, nou remake fenomèn kidnaping nan, li ogmante. Pèsonn moun pa epanye. Timoun lekòl pa epanye, fanm pa epanye, doktè pa epanye, menm polisye pa epanye. M ap raple tout moun, gen yon polisye yo kidnape yè, yo moute nan zòn Savann Pistach avè l. Erezman, yo vin remake se timoun zòn nan l ye, yo kouri lage l. Sa vle di pyès moun pa epanye. E tout moun konstate se Jovenel Mantè menm avèk ekip li ki mete volim kidnaping nan wo yon fason pou fè moun pè pran lari an pou nou pa al revandike dwa nou, pou nou pa al reklame respè konstitisyon nou, asavwa Jovenel Mantè prezidan gang, manda l ap fini 7 fevriye 2021. Nou remake chak gwoup moun ki viktim de fenomèn kidnaping, otomatikman yo gon sitting oubyen yon mach yo fè, lapolis toujou ba yo gaz. E nou wè sa rive devan ebyen biwo premye minis lan. Yon gwoup moun ale y al pote plent, y al plenyen mizè yo, y al fè sitting. Yo ba yo gaz lakrimojèn. Alòske menm premye minis sa konn di l toujou pale ak gang yo. Nan Kafou m pa menm bezwen pale bagay sa, ann di se prèske 15 a 20 moun yo kidnape prèske pa jou nan zòn sa. Pèsonn moun pa epanye. Men pa kont nou wè tou, lè bandi Jenèf yo, ki se sèl chèf, sèl mayestwo nan fè kidnaping, nou wè lapolis akonpanye yo, lapolis ba yo sekirite, lapolis pa ba yo gaz, e sa k grav la, tout moun ki gen avi de rechèch dèyè yo, yo anndan manifestasyon sa a, lapolis pa pete nan koton ba yo santi. Sa vle di kisa? Se yon bann moun k ap pase pèp la nan rizib, se yon bann moun k ap pase nou nan makak. Dayè nou wè la avanyè, gon mach k ap fèt pou n rive devan anbasad amerikèn, lapolis fè n jwe marèl pou n pa rive la. Alòske tout bandi lapolis di l ap chache yo, li devan je yo nan manifestasyon, yo menm pete nan koton ba yo santi. Alòske chak fwa nou menm nou anonse manifestasyon, nou wè tout inite nan lapolis lan reponn prezan. Mwen menm, mwen te di Mèt André Michel sa, bagay ki rele lapolis, nan kèlkeswa mouvman nou pral fè la, pa mete non Viv Ayiti ladann pou siyen, paske nou p ap siyen okenn dosye voye bay lapolis pou vin ba nou gaz, pou vin ba nou bal kawotchou, pou vin bay bon bal e pou vin arete moun nan mitan nou. Mwen menm, m ap fini avèk yon ti pawòl ke m te pale avèk senatè Nenel Cassy e senatè Youri Latortue, m pa konnen si l gentan deplase ki la a. Jovenel Mantè, prezidan gang, voye yon emisfè kote 2 mesye sa yo pou pale avè yo, kòm kwa ke y ap reyentegre yo nan Sena a, y ap dedomaje yo e yo pral fè rès manda yo kòm senatè. E se avèk kè kontan mwen aprann senatè Youri, senatè Nenel voye pwopozisyon sa a jete, di nou menm se nan dechoukay ke nou ye. E maten an la, e maten an la, mwen vin di chak grenn nèg kòmanse konprann nan ki sitiyasyon ke nou ye. Depi yon nèg mete w nan grangou, li mete w nan chomaj, li mete w nan lavi chè, li mete w nan ensekirite, li lage w nan yon koze kidnaping, li fè w pa ka mache, ou gen yon grenn bagay pou fè, pran responsabilite w pou defann tèt ou. Paske yon peyi pa ka ap viv konsa. Ou pral fè sa k rele lejitim defans pou defann tèt ou kont vagabon ki mete w nan grangou, nan mizè, nan chomaj, nan lavi chè, nan ensekirite. Konsènan mobilizasyon k pral fèt la, ou wè tout moun, mwen m tande bandi yo di nou konsa, piga lòk, aba lòk. Sa vle di depi peyi a pa lòk, moun ka mache, yo jwenn moun pou yo kidnape nan lari an. Sa vle di nou menm, ou wè tout mouvman k pral fèt la nan lari an, degaje nou, chache wòch, chache bout fè, chache bout bwa, chache vye machin, mete nan lari an. E dezyèm bagay la, nou pa ka peye taks pou nèg ap vòlè lajan nou, e pou nèg ap sanble nan malèt pou yo ale. Nou pa gen dwa peye taks. On polis kanpe on nèg nan lari a, asirans li fini, kite nèg al lakay li. Paske nou p ap mete pòch nan, lajan nan pòch Jovenel. Dezyèmman, mwen m ap fini nèt pou m di, ou wè batay ki pral fèt la a, Afè m tande Gonzague 2 ap bay moun presyon, li konn kay tout moun, li pral atake moun. M ap raple misye, machann fritay ki te konn vann devan lakay papa l la, kay Edner 2 se grann mwen l te ye. Sa vle di mwen m te konnen anndan lakay papa misye Edner 2, te gen yon sa k rele yon simityè. E dezyèm bagay, mwen konnen li menm, Labonte avèk tout Edner 2, papa misye, te konn ap tiye sigarèt nan zye moun, rache zong moun ak pens. Men grenn bagay pou misye sonje, se pa menm epòk yo. Gen anpil moun ki fè gwo jefò nan sosyete a pou n gen ti kal libète lapawòl sa a. De moun tankou Madam Liliane Pierre Paul, de moun tankou Jean Léopold Dominique, de moun tankou ansyen bon Kaplim nan, yo te fè gwo batay jounen jodi an, sa yo pa ka tounen nan figi moun ankò. E m ap raple misye, kòm mwen tande yo di yo konn tout kote nèg ki fè pati de opozisyon ap dòmi, se li a Jovenel ki poko vle touye yo, mwen m ap di misye nenpòt moun ki viktim nan opozisyon an, se pral responsablite pa l. Donk tout moun pran responsablite nou, mobilizasyon ki pral fèt la, degaje nou pran lari an e sesi defann tèt nou. A bon entendeur, salut.